Bonjou, bonjou, bonjou tout followers yo. Kòman nou ye? Mwen byen kontan jodi a pou m kapab retwouve nou pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, nou pral montre nou kòman nou kapab itilize yon dezyèm nimewo sou aplikasyon WhatsApp nou an. M konnen gen anpil nan nou ki gen 2 nimewo, men ki pa vle telechaje yon lòt aplikasyon WhatsApp pou mete sou telefòn nou. Pafwa se pwoblèm espas, e donk pafwa tou nou ka jis pa anvi mete 2 WhatsApp sou telefòn nou. Men, avèk menm aplikasyon WhatsApp sa, ou kapab konekte 2 kont sou li. M pral montre nou kòman nou kapab fè sa. Pou nou kapab fè sa, n ap ouvè WhatsApp. Lè n ouvè WhatsApp, l ap parèt konsa. Nou prale nan 3 ti pwen yo. Alò, sa se yon tablèt ki parèt konsa. Men, si se sou yon telefòn, 3 ti pwen yo t ap parèt bò la. Donk, la a se yon tablèt ki parèt bò la. W ap klike sou 3 ti pwen yo. Epi w ap klike sou Setting. Lè w rive la, kisa w pral fè? Ou pral klike sou Account, oubyen kont. Kòm sa se an anglè li ye, donk li parèt konsa. Ok, lè w rive la, ou wè kote ki make Add Account. Men li, Add Account. W ap klike sou li. La, ou wè li, li bay 2 espas la. M gen yon premye nimewo, epi yo bay yon kote pou m kapab mete yon dezyèm nimewo. Kisa m pral fè? M ap klike sou Add Account. Kounye a, m ap tann li ban mwen. Ok. Nou kapab wè, li ban m kote m kapab mete dezyèm nimewo. M ap klike sou Agréer et continuer. Ok, la, m ap mete nimewo m vle a. La, yo mande m pou m kapab chwazi peyi a. Donk, epi sa pou m mete nimewo a. Apre sa, tout bagay ap anfòm. M ap klike nimewo a. Ok, m ap klike sou Next. Te fè yon erè nan nimewo a. Ok, klike sou Next. Ok, yo mande m èske se nimewo a sa, èske m bezwen edite li? Non. M ap klike sou Yes. Ok, kounye a yo pral voye yon kòd ban m. Lè yo voye kòd sa, pou m kapab valide kont WhatsApp la epi pou m kapab konekte. Ok, kòd la gentan vini, se 59 03 43. 59 03 43. Cool, verifikasyon konplèt. Donk, ok, yo mande m si m bezwen restore. M ap kite sa toujou. Men m te kapab restore. M ap klike sou skip. La a, m ap mete yon non. Donk, kòm m gen IMG Prod sou lòt la, m mete IMG Prod 2 sou sa. Next. Kreye yon passkey. Donk, m kite etap sa toujou. Ok. La a n gentan bon. Nou kapab wè. Li gentan bon la. M gen sa, kounye a la, si m vle chanje kont, m prale, m ap klike sou 3 ti pwen yo, epi m ap klike sou Switch Account. Sa vle di la, lè m klike sou sa, m ap prale sou dezyèm kont lan. Wè li, sa se lòt kont lan. Premye kont lan, m te konfigire a. Lè m klike sou li, si m klike sou Switch Account, m ap sou ale sou dezyèm kont lan. Sa vle di, si w bezwen dekonekte l, w ap klike sou Account, epi la w ap wè Remove Account. Si m klike sou Remove Account, m ap retire kont sa sou telefòn nan, donk lòt kont lan ap rete. Se menm jan tou, si se lòt kont lan m bezwen retire, m ap fè chanje. Epi lè m fini, m klike sou Account, Setting, Account, epi m fè Remove Account. Lè sa, m ap siprime kont lan sou telefòn nan. Si se Delete Account, gen diferans wi. Delete Account, se kont WhatsApp mwen m ap siprime. Sa vle di nimewo a p ap gen WhatsApp sou li ankò. Men si se remove account, sa di se kont WhatsApp la m ap retire sou aparèy sa, oubyen tablèt sa, oubyen telefòn sa, kote ou konekte la. Donk, mèsi paske ou t ap swiv videyo a. M swete ke ou aprann yon bagay. Pa bliye abone a chanèl la, epi pataje videyo a. Bay yon like. Mèsi, a la pwochèn.